Pafwa m santi m ta kriye men m pap ka kriye non. Fò m fè je m byen chèch, fò m fè kòmsi m son moun ki, oh Jezi, m pa ka fè pale Senyè, Bondye papa Letènèl, mwen tèlman sezi lè m rele Junior, Junior di m konsa, oh non, pitit pa pou li, li pa t manyen m depi dèzane. Hey! M rele Jean Bernard, Jean Bernard di m, oh non, li menm, yon sèl fwa l konnen. Mwen m tèlman sezi. Bon mwen menm e lè m ansent lan m konnen m te gen tout nèg sa yo wi. M tèlman rele nèg jodi a m sezi. Mwen menm ki te tout moun sa yo, m sezi. M pako janm sezi nan eta sa. Hey! M rele moun, m rele moun, w ta di se lè anbasad la ap remèt paspò wi. Oh! Chay! M konn sa m ap fè wi. Mwen jodi a la m remèt kay la pase la. Oh kite, kite kòb kay la wi, m ap wè ki kòb kay m pral kite a la. Pa menm gen kòb menm non. Pou m manje. Ale fò m ta kite kòb pou m peye kay, men m gen yon pitit nan vant mwen. Men sa san pitit, l konnen m ansent wi. Oh, mete w deyò wi. Si w pa peye m. Ou frekan, l vin fè zen avè m maten an lakay mwen. M konnen l gon ki. Ok. Pil fatra l la lè l mete la. M ap annik gade la, m fout yon sèl kout fatra. M ap agase l menm pou l ka lonje men. Depi l tire kou dèyè m. M ap mete yon telefòn la k ap filme tout bagay. Depi w wè l tire kou dèyè m, mwen menm m pral nan PDI pou li dwat. M konn PDI pa nan rans avèk Ayisyen isi a. Depi w wè, oh! M pral mete yon telefòn ap filme la cheri depi w wè l banm kou la m ap di wè si w pa vle m rele PDI pou ou kite m fon siman nan kay la si w pa vle m rele ah m ap fè l kite frekan pou l respekte lè yon moun pa ka peye kay yon moun ka pa peye kay oh oh ou ka pa peye kay wi. Ou wè kote l mete bout bale l la la depi w wè chak jou l vin mete ti fatra l la devan pòt la la m pa kite kay la kote m pral mete telefòn nan ap filme la. Mete telefòn nan la. Mete l anba siflè sa. Li pete zen avè m nan jodi a m demandal li. Ey, ey, madam, madam, gen kòb sòl la m pase pran la wi. Ou pa menm ka di bonswa menm. Ki bagay bonswa m pral di w la? Poukisa chak jou devan pòt la vin depoze fatra sa yo la? M pral, e, bliye m bliye m pran l pral jete. Bon, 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 bon. Kòman ou pran l pou al jete l la? Ou pran l pou al jete l la, oh oh. Pran pou al jete. A pa ban m kout fatra? E ou k te mete l la Ey, yon ti m son sou moun ou ye wi. Ey, ban m de pawòl, ban m de pawòl. Kisa? Ou wè se pa yon fanm ansent ou ye la? E se mwen k konsa m ta fè w wi. Pa leve men w sou mwen non mesye, pa leve men w sou mwen non. A pa leve men w sou mwen non, men a pa frekan w ye? Se pou ta Bondye, m ta pral ba w kout fatra. Woy, Bondye papa Letènèl. Chay! Oh my God! Ranje kò w sou mwen madam, si ranje kò w santi doulè, ki doulè w santi sa? Gade gwosè kou James pran wi Senyè papa. James, m pral rele PDI. Ou mèt rele PDI ki m te gen pwoblèm. Filme James, men li m t ap filme James, men li, James, men li. Ou t ap filme. M pa rele PDI. Ou pa bezwen rele PDI, m pa non. PDI prete m sekou. Ou pa bezwen rele PDI, ou pa bezwen rele PDI. Ou pa bezwen rele PDI, ou pa bezwen PDI, gade, ou pa bezwen peye mwa kay la, ou pa bezwen peye mwa kay la, tande. Se pa sèl mwa m pap ka peye, m pap ka peye plizyè mwa. Oh, men ou pa bezwen, ou pa bezwen rele PDI. M pap kapab fò m rele PDI pou yo ede m, pou yo ede m avan ou frekan twòp. Non, ou pa mande w padon, ou mèt, gade, ou mèt, ok, ou mèt fè 3 mwa, fè 3 mwa nan kay la. Non, non, non. Avan w ta filme. 18 an m ap ka fè jiskaske timoun nan gen 18 an. Kòman 18 an? Konbyen kay mwen pa peye? Kòman 18 an? 18 an. Ou pa bezwen pale anpil, ban m rele yo, solisyon an. Oh. M ap demande l ou 100 milyon pèso. M ap fè w kite frekan, ban m al rele yo. Vin pa non, ou pa bezwen rele. Ou pa bezwen rele. Men 18, 18 an w ap fè nan kay la anpil wi. 18 an, 18 an, m pap E w ap efase videyo a? W ap efase videyo a? Non men si w kite m fè 18 an, e kou papye kontra kay ban m wi. Pito w ban m 100 milyon an pito. M pa gen, ou mèt fè 18 an nan kay la madanm. Wi, ou konnen m ansent. M konnen pa, ou mèt e men efase. Pitit la pa gen papa non, James, sa sipoze ba nou ak de nesans pou sa w sot fè lan nan vant mwen la, sa sipoze ba nou ak de nesans wi. Enben mwen te gwòs ou pou m ba l ak de nesans, gad yon fi frekan. Ok, PDI ap konn pare. M ba l, m ba l, m pap ka ba l ak de nesans, m ap parenn li, m ap padrinel. M ap parenn li. Kòman w ap parenn li? M ap parenn li. Kòman w parenn li an? Enben m pa, m pa, e pa mwen ki te gwòs ou. Papa fò l ka rele w papa tou. Enben pa gen pwoblèm. M parenn, m ap parenn li, m pap ka papa l paske se pa mwen ki te gwòs ou. M ap rele PDI an. Ok, ok. M ap ba l ak de nesans, m ap papa adoptif li, m ap ba l ak de nesans pou ou tande. Papa li, papa moutre anyen ou tande. Pa moutre PDI anyen, ou mèt ale, pa ale non. Ok, PDI mechan. James, m grangou James. Al achte ti manje an ba mwen nan. Enben banm kòb la non m kouri m al achte. Ki kòb sa? Ki kòb sa? M pa gen kòb non, al achte ti manje an mwen pou nan. Enben e mwen te gwòs wa. Yeah! Yeah!